Souvan yo di, twòp chèn gate revèy, vize twò wo fè w echwe nan lavi. Yo di mank de tan kraze relasyon, mank afeksyon kraze relasyon. Li ka rann ou fè yon erè ke w pap ka janm padone tèt ou. Ann swiv ansanm. Istwa sa pale de Ann, yon jèn fi ki pa gen moun k ap ba li, ki renmen avèk yon jenòm ki rele Seka. Men Ann pral rive nan yon espas kote l pral oblije fè yon chwa ant Seka avèk yon lòt moun. De lòt kote, nou gen lafanmi Paul. Madam Paul pa gen tan pou mesye Paul nan kay la. Li pa bay Paul tan, li pa bay Paul afeksyon ke l bezwen. Lè Paul ap manyen l, l ap di non. Paul pral arive ap fè de bagay li pa t dwe fè. De bagay l ap regrèt pou tout vi l. Wè dil ou a menn, dil ou a pa nan menm. Ki kaka misye ap di m la menn? Ki kaka m di w? Kankou jan w ap pale a la menn, m pa fout gen, m pa gen rezon menn. Non, kouzen, pa fè sa. Non, poze, kouzen, kanpe. Poze, ya ou menm, poze. Yo, pa fè sa. Baz, ann pale. Wè sa m met nan tèt mwen an? Kisa l ye? Sa pa ka endikape m. Ou konn sa k fè m p ap fè dlo kò w, beye kò w la? Akòz de kouzen m. Misye poko janm viv bagay sa yo nan vi l. Ann ale kouzen, ou kwè m di w bay vag kouzen, ann ale. Wè, m ba w jodi a ak vandredi. Tonnè kraze m! Depi m pa jwenn dil mwen m ap fiziye w. Kouzen, ou kwè m di w bay vag, ann ale, ann ale. Yo, m ap rele w bò dil ou a nan demen. Si w vle gason. Sista. Wi Stacy. Mwen m te byen bezwen w la. Konnen avan yè, m kouche, m pa bon, m leve nan maten, m pa bon, manman m pa pase wè m, papa m pa pase wè m. Kòman sa? Kilè? M pa t la? M pa t la. Ou bliye lè w te fè soup la pou mwen an? Ah! Ah! Stacy monchè! Li te bonè. Paran w te gen pou n al travay. E sa fè w pa t pase vin wè w. Epi tou, ou ase mature, e pa mouri w t ap mouri pou sa. Jis yon malèz ou te santi. Mwen pou sa, tout pale sa yo. Bon, sa k di w m pa t ap mouri? Ah Stacy monchè! Ou pa t al lopital non. Yon ti soup m te fè pou ou, ou te nòmal. Ou, te m di nou. Stacy, certes, nou pa granmoun. Men kanmenm nou ase mature, gen de bagay, se pa paran nou pou n ap plenyen pou prezans paran. Paske Ant nou ansanm, pa vre lè w gon bagay m soutni w lè m gon bagay ou soutni m. Si manman papa m pa prezan pou nou. Nou t ap rete konsa sa n ka fè? Paske w pa nan plas mwen pou w wè sa k ap trakase m anndan m nan. Pou nou de jèn fi nan yon kay, chak jou papa manman m leve yo pati, epitou yo pa janm gen tan pou yo fè yon ti chita pale ansanm avèk nou, ou santi w alèz konsa. Stacy ban m di w. Wè kay sa k anndan la, papa m peye l chè. E si manman a papa m di yo pa pral travay, se nan lari nou pral viv. Ou ta renmen nou viv nan lari? Pa al travay la pa anyen, m pa di pou yo pa al travay men manman m ka pran nan maten, papa m pran nan aprèmidi oubyen manman m pran nan aprèmidi, papa m pran nan maten, youn pa janm gen tan pou yo fè yon ti chita pale ansanm avè nou. Stacy, nan ki peyi w ap viv la? An Ayiti ou ye la wi. Hehe. Bon kounya si yon bagay rive yon bagay rive, kòman y ap santi yo lè sa e pa regrèt y ap regrèt? Ah, m pa kwè anyen ap rive nou tou. Epitou, se lajan ap travay pou yo ba nou. Bon ok, sa k te kont manman w ansanm avèk papa m ou pa ka kanpe nan kan m? Stacy, ba nou, kòman ou te vle m te kanpe? Pou m te kont manman papa m? Pou m te di w wi Stacy fò w te gen tan pou nou? M pa di w pou kont yo, men jan w ap viv la lè w santi w alèz, pou manman papa w pa janm gen tan pou yo fè yon ti pale avè w, menm yon ti soti nou pa ka fè, ou santi w alèz. Antoulèka Stacy, kisa nou manke? Nou gen tout bagay, nou pa manke anyen Stacy. An se sa w ap kontwole, gen tout bagay epi tou, san w manke afeksyon manman w, san w manke afeksyon papa w, ou santi w alèz. M pa ba w afeksyon mwen menm. Sa w manke? Manman a papa m ou ye, e sè m ou ye, ou pa manman a papa m. Ebyen al jwenn yo, al fè w ba afeksyon paske. Bon, kòm tout pale m pale avè w, ou pa ka konprann mwen, bon m al kot papa m, paske si m pale a papa m, papa m ap plis ka konprann mwen ke ou. Humm Stacy sou pwoblèm. Bon, Stacy pa yon bebe. Poukisa l bay tèt li tout pwoblèm sa yo? Men, li gen rezon vre wi. Ni mesye Lamar, ni manman m, youn pa ba nou tan anndan kay la. M konprann li. Mwen m pi gran, li menm li pi piti. Li plis bezwen afeksyon pase mwen. Podyab. Humm. Stacy! Vini papa. vini. Ki pwoblèm, ki pwoblèm? E ou plis ka konprann mwen, papa. Èske nou ka eksplike sa k ap pase la, mezanmi? M pa konprann anyen la, non. Nelly vire dèyè a tou nève, Nelly trennen m vin la. Sa k pase? Konsa ou trennen papa w? Ah, m pa trennen papa m, m bezwen papa m pou m pale avè l. Èske youn nan nou ka eksplike m sa k ap pase la? Oh, pa gen anyen k ap pase, papa. Chita pale avè w, papa. M sezi bagay sa mwen. M pa konprann anyen non, mwen menm. Papa, gon bagay k ap pase nan kay la m pa ka konprann. Wi, sa l ye la menm? Mwen manman m pa gen tan pou nou nan kay la. Nou leve pati, nou bay pati travay la plis enpòtans ke nou. Alè pou sa w fache an? Oh papa, voye m kouche la m manke mouri. Ok, ok. A voye m kouche la m manke mouri. Pa gen nonm nan k konn si m te malad non, sèl Ann, si Ann pa t la. Ka konprann sa papa, ou leve maten, ou pa pase mwen m pa pase. Alè pou sa w fache an? E ban m di w Steve. M eseye konprann ou, paske nan je w la gen kèk ti bagay kòmsi lè nou soti nou pa tèlman ase bonè, pafwa tou travay la gen koz nou pa twò bay tan nan kay la. Men kanmenm kanmenm se pa yon rezon tou pou w ap aji konsa. Dayè ou soti anndan an la ou rele m nan m trennen m vin la, m panse se yon lòt pwoblèm ou soti genyen. Men papa nou pa bay moun tan anndan kay la non, ou pa ban m tan. Manman pa ban m tan, manman pa bay Ann tan. Bon, m panse n ap fè yon pase kanmenm kanmenm nan lavi sa a. Men ban m di w, ou konnen mwen avèk madanm mwen, n ap travay trè di. Yon fason pou n te ka toujou ale lekòl, toujou kòmsi tout sa w te bezwen pou n te ka toujou ba ou. Yon fason pou n te ka pa gen okenn pwoblèm. Men m panse nan sans sa a tou, ou kapab konprann mwen. Paske. Epa ou panse, menm ke ou ka gen kòb, ou ka gen, ou bay timoun nan tout sa l bezwen epi tout timoun nan tonbe nan yon seri de bagay ou menm ki koz li, akoz de tan ou pa ba li wi. Men ban m di w, konn gen fwaye tou, e timoun yo, paran konn pap travay epi timoun yo al kòmsi soti deyò an, piske paran yo pa ka reponn avèk bezwen yo, yo konn pran moun kòmsi ki pou ede yo, epi de twa jou ou tande timoun yo pase mal. Konsa tou gen fwaye tou kòmsi ki gen anpil mwayen bagay sa yo, timoun nan konn manke jwenn afeksyon manman l avèk papa l, sa konn bay gwo pwoblèm. Men m eseye konprann, li pa konprann ke m pa konprann sa ke w ap andire an. M eseye konprann sa. Men konsa tou, fòk nou travay trè di pou nou te ka toujou nouri fanmi nou. Paske kay nan Pòtoprens pa fasil. Travay la se youn papa, men fò w bay pitit ou tan. Si w pa ba l tan, nenpòt bagay ka rive l deyò. Ou soti, manman m soti. Nou pa konn ni sa m regle, ni sa Ann regle. Nenpòt bagay ki ta rive, m pral lage chay la sou do mwen menm oubyen sou do Ann, e nou menm ki koz. Anpil fwaye kraze, e sa k koz li kraze. Madanm pa gen tan, mari pa gen tan pou pitit yo, li k leve pati, nou bay, depi nou bay timoun nan manje, nou ba l bwè, nou panse sa sifi pou li, nou pa ba l afeksyon, nou pa chita pou n fè ti dyalòg ak timoun nan, nou pa chita pou n fè ti soti ansanm avèk timoun nan, nou panse depi nou ennik travay, ba l kòb, ba l tout sa l bezwen, nou panse sa s on bagay l ap itil timoun nan. Men sa enpòtan tou. Epi e la nou fè erè a wi. Tout sa w ap di yo, y ap rive kanmenm. Sa ka rive nan moman ou pa jwenn li. Men alavni kanmenm kanmenm lè nou gen ti brek, lè nou gen ti tan, m panse n ap pase viv ansanm avè yo. Alavni, sa k di w avan lè. Travay nou vrèman okipe. Sa k di w avan lè sa rive si mwen menm ansanm avèk Ann si yon bagay pa rive. Men kanmenm kanmenm kanmenm, nou lekòl, tout bagay nou regle, tout bagay nou abiye, nou manje, tout bagay nou pase. Papa, manje a se youn, abiman an se youn, men afeksyon plis konte. M konnen l konte, men kanmenm kanmenm, nou ba nou nan ka la. Sa ka rive kòmsi fason ke nou te bezwen l lan, nou pa rive a 100 pousan, men kanmenm kanmenm, nou fè yon efò. Ou pa gen tan non, w al travay. Depi w ennik vini, ou tou antre, w al repoze w. Nou pa ka dewontolo w ap repoze w. Manman m menm nan, bon, manman m pa gen tan menm, manman m sot travay pi ta pase w wi. Manman m pi mal ke ou. Men lè ke nou rantre, konnen travay yo vrèman difisil, nou konn fatige pafwa, epi dematen bonè bonè pou nou gentan rive, pou nou te ka tounen nan travay la ankò. Ou menm oubyen manman m, nou youn nan ka mande yon semèn wi, yon semèn pou n fè yon ti tan avèk pitit nou. Pou nou travay la fonksyone pou nou yon semèn? Ebyen pa sonje pou mande yon semèn nan travay oubyen de twa jou pou w ka pran swen pitit ou. Ok, ok, m pwomèt ou m ap panse sou sa, men m pa fin asire. Ann antre non. Kouman ou gentan nève? Sa k pase menm? M pa nève papa. Ann antre. Ale. Mesi. Kounya la se paske se ka konnen m renmen l ki fè se konsa a chak fwa m nan yon nesesite, m bezwen kòb, l ap lolo m, l ap vire m, l ap tounen m. Pou l ede m jan ke l kapab. paske l konnen m renmen l ki fè l ap fè m sa. Lanmou sa vle pote m ale. E si m pa chwazi bay tèt mwen yon direksyon, m gen pou m ret konsa m fini sou pye. M pa konn depi kilè m avèk yon sèl rad sou mwen. Mawon bone k fini nan tèt mwen. M ap mache tout kote. Tout ti monnen m te genyen, tout depafini, tout fini. Paske lè m grangou m pa ka ret konsa. O se pa. Bondye ap di yon mo pou mwen kanmenm. Oh oh, bèl ti machann. Bonsoir. Bonsoir. Ou genlè pa sonje. Oh, ou pa raple w dènyèman, m t ap sot travay epi. Ou pa raple w toujou? Ya, kounye a m raple m. Apre sa, di mwen kòman w ye. Ya, m pa pi mal non, e ou menm? Mwen la. Sa p ap deranje w si m ta fè yon ti chita avè w? Bon, malgre m ta prale, men. Non, depi anba m ap vini, m wè kòmsi w yon ti jan tris, ou pèdi. Sa k pase menm? Yon ti chita non. Bon, pa rapò avèk ou mande m sa k pase paske. Ah, paske m wè w pèdi, ou pèdi w lwen. Pa gen anyen non. Non, ou pa ka just rete ou di m ou pa gen anyen epi m wè w lwen. Bon, sa, m pa konn sa k koz. Sè ke gen yon bagay ki koz ki fè w lwen konsa. Ah, ou konnen pwoblèm peyi a, ou konnen bay tout moun pwoblèm. Ebyen, bon, bò kote pa m, sa ban m plis pwoblèm. Se sa k fè m oblije. Ou pa dwe kite pwoblèm peyi ap pote w ale konsa. Se pa sèl ou menm pwoblèm nan fè efè. Tout, li fè efè sou tout moun. Men ou pa dwe kite l pote w ale konsa. M konprann sa, men ou konnen. Ou pèdi, ou pèdi, kòmsi ou pèdi bò yon lari, kòm, oh. M pa pèdi, men ou konnen, m sòti byen lwen la, epi sa ke m t al chache a, m pa jwenn li. Epi pandan m fè yon chita la, m ap repoze m, epi menm kote a, kèk bagay kòmanse monte nan tèt mwen. M sonje dènyèman m te wè w t ap vann, men m pa wè w, m pa wè w. Sa k pase? Ah! Vrèman vre, se pen an m sot al achte. M pa jwenn. M pa jwenn 1, men avan sa tou, m te deplase konsa konsa. Kidonk, ou pa gen lòt kote ou panse ou te ka jwenn? Bon, kòb m konn al achte a, pou m byen di w, li pa kont. Se kot kliyan m nan m t ale, yon fason pou l te vann mwen kredi, kòmsi li t ap vann mwen, m t ap ba l mòso kòb, epi lè m fin vann, m t ap pote rès la ba li. Lè m rive, li pa gen pen. Ok, m konprann, m konprann. M oblije pa t ka al achte l yon lòt kote, paske se sèl li menm ki konn vann mwen konsa. E sa k plis pote m ale, paske m pa ka pase tout tan m san m pa. Ou pa dwe kite sa pote w ale, paske ou konnen lavi se konsa, yon jou ou ka gen, yon jou ou ka pa gen. So, nan moman soufrans yo, ou just dwe rete djanm, pa lage kò a li menm. M pa renmen lè m wè w konsa non. Menm lè m pa wè w souvan, m kwè sa pral fè 2 fwa, men m kwè, bon, pou dyalòg nou, m wè ou se yon moun kòmsi ki vrèman cool, e sa p ap fè m plezi pou m ta wè w konsa ankò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Antouka, m ap rive kot yon moun anba, m te yon ti jan, m pa kòmsi tèlman prese non, men moun nan ap tann mwen. So, m espere nou n ap rankontre yon lòt lè, m wè isi w t ap fè. N ap fè wout nou ansanm oubyen? Sa pa pwoblèm non. Ok, dakò. di nan panse li. Se sa l genyen, li di m se pwoblèm peyi, bagay sa. Sa pa ka pwoblèm peyi, hein, sa pa ka pwoblèm peyi. Demwazèl la pa anvi di m sa k ap pase l, men m gentan wè l gon, m gentan wè l gon bagay, li gon bagay k ap trakase l. An pasan, demwazèl la vrèman bèl tou. Bon, m pa ka fin di, m p ap fin di. M gen, waw. Menm mo m pa ka jwenn pou m pale non. M rete kwè, m rete kwè fò m kwaze avè l ankò. Paske m pa, jan demwazèl la ye a, m pa feel li ditou, ditou. Kòman moun fèt rankontre, m pa feel li. Antouka, kòm se lavi, se lavi, se lavi. Bon, depi m rankontre avè l ankò, n a pale plis. Sa k touye m nan menn, an Ayiti menn, moun ki bèl yo le pli souvan menn, yo toujou, toujou kòmsi gen bagay k ap trakase yo, yo toujou nan pwoblèm. Moun ki ou wè k gen avni, demwazèl la gen avni devan l. Antouka. Ale. Se ou. Demwazèl la yon bèl timoun li ye menn, yon bèl timoun konsa menn. W ap imajine yon bèl timoun konsa. Waw. Bon, de tout fason, demwazèl la, pou m byen di w, demwazèl la vrèman enteresant. E li konn akeyi moun. Ou wè pwochèn fwa m kwaze avè l, fò m pran nimewo l kanmenm. Kanmenm, paske m renmen, m renmen, m renmen fason l. Demwazèl la vrèman atire m. Wi, sa se si. Yo blan, sa k gen la blan? Anfòm wi menn. Kòman tout bagay ye menn? Ok. Yo, ou konnen menn, sa fè konbyen jou m ap rele w, m pa janm ka jwenn ou menn. Sa k pase? Ah, ok. Ou konnen m te gen yon kondisyon ou bay di m menn. Sa k pase? E pa vre m ap pran chalè menn. M ap pran chalè nan men patnè a menn. Ou konnen fò n jere bagay di m la. Ay m rele w, m ap rele w, m pa janm jwenn ou. Non, non, ou ka eseye konprann menn. Ou ka eseye konprann bagay pa bagay pa sesi pa, men fòk ou jere sa mwen menm m ap pran chalè. Ou imajine w avan yè nèg la rale zam sou mwen menn. E si m, e mwen menm sèl ki t ap mouri sa k pase menn. Fò n jere sa menn. M ba w 3 jou pou w ban m tit la menm pou bay misye paske apre sa l p ap bon pou mwen menm avè w ok frè m.